Tande. Ou pa ka pran moun ki sot nan prizon pou mete yon lidè yon peyi. Tande, kite m koupe sa mwen. Alò lè m pale, nou pral di se djòl près, o nèg sa pale anpil, toujou ap fè djòl près. Men li, m di nou sa, milat sa yo pap kite peyi a fè okenn pa. Toutan n pa bay milat sa yo bwa kale, yo pap kite nou fè okenn pa. Men li, tout lè bagay sa yo t ap pase an Ayiti la, m pa t janm tande yon atis pale. Men kou yo sispèk Guy Philippe ka prezidan, men li, men yonn deyò. S on milat k ap pale la. S on milat. Se sa m ap di w, vòlè sa yo pap kite peyi a fè pa. Yo gentan sispèk si Guy Philippe anlè la a, milat pral pran kou, manman pitit mare vant. Gen anpil atis la pap kay manje nan pouvwa ankò non. Enben sa se yonn nan yo. Dye Perry se yonn nan yo. Gentan sispèk plas li pap la. Paske Guy Philippe pap asèpte trèt sa yo, milat sa yo kap kraze peyi a. Men li! Nan nou pa di e djòl près wi. Nè kraze m. Fò m wè peyi m, peyi m Dayiti la bèl dè zanti, tounen la bèl dè zanti ankò. Guy Philippe cheri nou kwè nan ou. Men si w voye kaka tou, bwa kale. Dye Perry, fon plake sou se krèk ou. Wi, fon plake sou se krèk ou Dye Perry. Ou konn pastè Djo lòm fòkè a nou pap pa blese w. Kèt manman nou! Kite peyi m mache mesye. Man val pran plezi mesye. On seri de manman pitit ameriken la fè m pase mizè. Yo jan Ayiti gon seri de ti poul, on seri de ti diri san pay. M ta renmen al kraze tou mesye. Kite peyi m mache kèt manman nou.